respekte moun. Gade koze. Ap fè pla mou cho jodi a. Ale. Ou pa konn kilè m pa ka jwe love. Ok, non. Ah, ok, ban m pran, ban m pran, n ale. N ale, ban m pran. Ou w ap fè koken, kite mwen la. Babe, ou rekonèt demwazèl sa? Mwen menm cheri. Demwazèl, ou konnen m? Ken, ou gen kilo ou di ou pa rekonèt mwen? Mwen menm. E pa moun pa mal pou antrave nan katye isi. Ken, mwen menm Christelle, wi. Kiyès ki Christelle? Sa w ap di m konsa la? Men, e pa moun pa mal pou antrave nan katye isi. Antrave? Cheri, m pa rekonèt tifi a non. Bon men sot site non la ou di ou pa rekonèt li. Li. Li ka dwa site non m. Mennaj mwen, mennaj mwen. Mennaj ou? Wi. E mwen menm kisa m jwe ladan? Se kòmsi ou pa tande byen sa l di a. Demwazèl, fèmen bouch ou, m ap pale ak mennaj mwen. Kòm w ap antre sou li konsa. Men, baby, Fè m konprann sa k ap pase la, di m non. Men mwen menm pou ki moman do sa m ap, mwen menm vin ak vini la, men, ti cheri, ti cheri, vo, vo, di w pa jwenn mwen. Yo p ap leve. Cheri, vini, vini, vini pou mwen. Kiyès ou? Lage demwazèl la. Oh, oh, ebyen l ap bat nou cheri. Ken, mwen menm Christelle mennaj ou wi. Men ni, men sa k ap deranje m nan, li konn non m cheri, Ken, kiyès ki ba l non sa a? Cheri, ann kite la pou li tande. Ken, mwen menm wi. Ken, kisa m t ap koute w ba, Ken ki, m konn non w? Ann ale cheri. Kilè w pa konnen m nan? Sa Ken fè? Sa Ken te di? Christelle, sa w genyen? Christelle? Pa manyen m. Pa manyen m, lage m. Christelle, sa w genyen cheri? Vini. Lage m. Vini, baby. Pa manyen m. Christelle, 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 vin pale w cheri. Vini, vini, vini. Pa manyen m, lage m. Oh, sa l gen la? Christelle. Pa manyen m, lage m. Christelle, vini, vini, vini cheri. Sa w genyen? Pale avè m cheri. Kanpe la, kanpe la. Pale avè m cheri. Sa w genyen? Sa w genyen? Lage m. Èske m ka di m regrèt? Paske si m t ap soufri se fòt mwen. Atitid ou te ka konfime m ke w pa t janm renmen mwen. Men tèlman santiman m te bouche je mwen. M pa t janm ka wè si pa te dlo t ap koule. Baby, fwa sa m deside, se dènye fwa w ale, w kite. Dènye fwa w meprize m, dènye fwa w fè m kriye. Madmwazèl, m pale w silvouplè. Bonswa. Bonswa. Se pa ou k rele Maud la? Wi mesye, poukisa? M kwè kiyès? Wi, m te wè w tou dènyeman wi. Ok. M kwè zanmi nou te pale avè w tou dènyeman. M kwè l te di w tout bagay. Oh, kòman sa? Ya, m kwè zanmi m yo te fè tout kòmansman pou mwen. Deja m gen yon dòm pawòl pou m ap di w. Bon, jan m ap gade w la, m wè bouch ou pa gen fa. E m kwè si w avè m, m ap awoze bouch ou. Ou se yon bèl timoun, byen anfòm, byen seksi. Sa w panse si w ta gen nèg sa nan men w? Kòman sa? Sa w ap di m la? Ok. Bon, m pa gen plis pou m di w non. M kwè, pwochèn fwa m ap di w plis pawòl, dakò? La belle Maud. Oh, wè fanm sa, fanm gen kanmenm. Sa k pase Siska? M pa pli mal non, e ou menm? Mwen la, mwen anfòm wi. Anfèt, depi otrejou m ap chache w, m te gen bezwen w pou m pale w yon sijè ki trè presye. Ok. Sa k pase? Papa m aprann ke ou kite avèk frè an. Ya, mwen kite wi. E poukisa w kite avèk li? Paske mwen menm m te wè relasyon sa se yon relasyon ki te ka pote fwi wi. Relasyon mwen avèk Flaga e pa yon relasyon ki t ap rive lwen. Ah bon? Fason m te wè nou an? Petèt sa je te pa wè a gendwa e pa sa l ye. Bon, m pa kont sa w di an non, paske se ou menm avèk li k ap viv reyalite yo, mwen menm m pa konnen sa ke n ap viv. Sa ka rive, m gen dwa wè nou yon fason, poutan se pa sa l ye vre. Men, sa misye eksplike m nan, m panse ke poukisa w pa chache kòmsi rekonsilye avè l? Rekonsilye? Rekonsilye mwen menm avèk Flaga, e pa yon bagay ki osi fasil. Epi m panse ke sa te kapab parèt pi pwofesyonèl si ke m ta chwazi retounen, paske mwen menm m te kòmsi anvi tire yon leson lakay nou, paske pou fason ke m te wè nou te ye. Leson? Je konprann bagay yo, yo pa osi senp ke jan w wè yo la non. Ebyen, gen yon bagay ke m pa konnen. Se ou menm ki fè l oubyen se li menm ki fè w? Èske m ka di se li menm? Anfèt, bagay yo konplike, oke. M pa anvi tounen sou bagay sa yo ankò. Ah bon? Bon. Ebyen, kòm ou pa chwazi tounen ak misye e ou pa anvi pale plis de dosye sa, Non. M pap pwolonje plis. Bon, m te vrèman kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. M panse ke n ap rekwaze ankò. Bon, petèt. Ok chè. Dakò cheri. Dakò. Ey, demwazèl! M pale w silvouplè. E pa mwen m rele w, w ap fè long ou vin jwenn mwen oh. Avanse m pale w silvouplè. Konsa menm yon moun tou pale a moun? Sa pa enpòtan madmwazèl, m make m nan lari a la. M pa ka fè way non, 1000 goud pou fè m kado la wi silvouplè. M pa genyen non. Ou pa genyen? Non. M panse ou ta sipoze gen 1000 goud. Se yon fi m nan lari a, ou just rele m mande m 1000 goud. Kounye a la, se bon ou bezwen m fè w bon yon beny rapid la. Ay m mande w nan men ou pa ka lonje l bon mwen. M pa gen je non, kòman w ap pale avè m konsa? W ap mande pou an gran konsa? Talè m pral montre w bagay. Ou ap bay presyon tou. 1000 goud wap fè literati ansanm avèk mwen kòman? Pa konn. Ou mèt pran, ou mèt pran, ou mèt pran tou. Ou mèt pran tou. M ta fout avili w la wi. Ou mèt pran. Jwe pye w! Fè m pa wè w. Fout mande w 1000 goud wap fè radòt. Depi maten m deja pa sou anyen la, wap vin fè m fè yon pakèt pale anpil. Bonswa. Oh bonswa Maud, kòman ou ye? Mwen anfòm wi cheri ou menm? M anfòm wi Maud. Sa ou vin la wi? Oh, soti m ta wè soti la wi. Oh, sa w gen w tris konsa? Byen chè, m avan m eksplike w pwoblèm yo, n ap fè yon ti chita. Ann chita non cheri. Wi cheri, m pa bezwen antre anndan non, nou tou la, n ap chita. Ok bebe. Ebyen ok besti, ann chita la cheri. Dakò. Apre sa sè mwen, sè m nan, soti m t ap fin soti pou m t al pase lakay w, m ta pral regle yon bagay pou m pase lakay ou. Sè m, pou tèlman m gen pwoblèm, m pa konn sa pou m fè. M pa janm dòmi lannuit. Kendy tèlman ban m pwoblèm nan moman an. Si m di w sa Kendy fè m, sè. Ban m zen non besti. Sè m, malgre w konn mizè manman m te konn ap fè m pase pou Kendy, tout moun lakay mwen pa t vle m ansanm avè l. Ou pa konn Kendy kite m pou sista. Solo, solo bebe. Valè bo ti gason ki gen deyò a sèm. Sèm, bagay la fè m mal anpil. Ki bo gason Kendy te bo gason konsa w di w ap tye tèt ou a. Sèm, bagay la fè m mal wi, pito pa m pa t konn pale. Konsole w, w ap jwenn yon pi bon ke Kendy. Kendy pa ta fè m sa non sèm, li pa janm rele m depi jou. Alò, ki bon Kendy te bon konsa, poze w. Li pa janm rele m pou l di m anyen. Li pa di m sa mwen e pa sa. M ta eseye konprann li anyen li pa janm di. Konsole w cheri. Tankou m pa t janm enpòtan nan vi l. Tout bèl pwomès mwen yo. Yo, kouzen, sa k pase, man? Ou genlè poko tounen a Siska toujou, man? Yo, ou genlè fou, man. Kòman sa si m fou a, man? M oblije mande, non, m oblije mande w si w fou, man, paske ou konn reyalite a deja, ou konn tout kisa Siska fè. E pou w mande m pou m retounen a Siska, man. Ou sanble fou, man. Ban m di w yon pawòl, bro. Ou konn konbyen tan ke ou gen avèk demwazèl la, man? Men moun sa ke ou pral chwazi ki pou antre nan vi w yon lòt fwa, man. Èske ou rekonèt li deja? Yo, wè si se sa w ap kontwole, si se sa w ap di yo la w ap kontwole, wè vi a, ou p ap janm ka ramase karaktè w tande frè. Yo man, men poukisa w pa ba l yon dènye chans, man? Siska k voye w baz. Man, se pa Siska k voye m, man. Si e Siska k voye w, di w pa jwenn mwen tande baz. M gon bagay m ap fè anndan an, ban m antre pou m ka kontinye afè m. Yo, sa w fè m la, man? E pa m ap pale avè w vire kite m kanpe, man. Yo, fò n pale wi, man. Oh, bonswa Siska. Frechman m sezi wi. Poukisa w sezi? M kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. Sa pase madanm, ki bon van k mennen w la? Oh, pase m ap pase wi. Mwen m kwaze avè w la. Ala bèl! M ap pase m gentan kite fradi. Kote w gentan jwenn koze sa? Oh, ou konnen. Y ap sere w manje, y ap sere w koze. E sa m konnen, nasyon m nan wi. M kite flaga wi. Sa k pase menm? Ah, ou konnen. Nou menm fanm, nou pa konn lè moun renmen nou. Nou pa konn lè moun renmen nou an. Oh, sa ti gason te gen ansanm avè w? Mwen avèk yon moun, se mwen ki te avè l, mwen ki konn kisa m ta pran, sa kraze, ou pa gen sa pou di m. Sa vle di moun ou pral jwenn nan la li pi bon ke li? Ou pa gen sa pou di m, e mwen ki t ap viv ansanm avè l, kit sa m te pran li te bon, li pa bon, sa se chwa pa m. Ok, c'est mon choix. Ok. Nan la, sa ti gason te gentan gen ansanm avè l la, li kite ansanm avè l la la. Bonswa frè, kòman ou ye? Bonswa madam, m anfòm, e ou menm? M ap chèche yon bon moman la wi, m pa wè. Chèche, m kanpe la lontan. Ou konnen anlè ou konn abitye kanpe ou menm. Ok, sa k pase ou bezwen m? Ah wi, m bezwen w. Bon sa k te pase avan an? Ok, ebyen avanse. Sa p ap deranje w? Non, pa fè m. Ok. Ou konnen m te bezwen fè yon ti pale, de sa ki te pase avan an. M twouve sa trè jenan, m poko ka manti paske nan moman an m te gen yon ti pwoblèm. Lè m te reyaji, jan m te reyaji avan an. Ya, pa gen pwoblèm non paske m ka konprann ou te ka nan yon moman ki te difisil pou ou men le pwoblèm sè ke se paske malgre tout jan m te fè ou pa t chwazi pale avè m tousa m ka konprann emosyon w men kanmenm m te vle koute w pandan yon 2 minit m panse ke ou te ka eksplike m menm lè ou pa rantre o pwofon men m panse gen kèk bagay m te ka konnen. Ou konnen nan moman an m pa t ka pale, m te santi m yon ti jan dezole. E sa k fè m jis pa t ka tande lè w t ap pale a. So m mande eskiz pou sa, si sa m te fè a li te deranje w. Bon, m byen di w, sa te deranje m paske nan lè m t ap eseye pale avè w, fason m te wè w la, m te etone kanmenm, donk m santi w te malèz. M te vle rapwoche w pou m te konn kisa w genyen. Nan lè w te wè m pa t ka pale a, se ke yon bagay ke m pa t atann ki te rive m, se sa k fè m te vrèman dezole, m pa t ka pale avè w la. Se ke m vin bare mennaj mwen avèk yon lòt demwazèl. Sa te mete m sou chòk, ki te vin fè m pa ka pale nan moman an. Sa te vrèman fè m mal, paske m pa t janm imajine ke l te ka fè m sa yon jou. Yo, Treza man. Yo, frè m. Ou pa konn sa Bakan fè m man. Sa misye fè w la? E lòt jou pandan m kanpe avèk misye, misye t ap esplike m yon istwa flagan man. Pandan yon demwazèl ap pase man, epi bay misye rele demwazèl la pou l koze avèk demwazèl la pou mwen. Demwazèl la pran nimewo m, jiskaprezan demwazèl la pa janm rele m non man. Ou menm tou Kaz, fò ou kite bagay sa tou wi menn. Kòmsi ou pa ka met gason sou ou pou al koze yon fanm, kòmsi jan ou konnen bakan jilèt li menm kòmsi ou voye bakan al koze a fanm pou ou. Kòman, kòman bakan jilèt la menn? Sa w ap di konsa menn? Ebyen si bakan te ka rele fi a, li fè fi a salye w, epi se kou l ap fè w wi. E w pa moun serye menn. Bakan wi menn, bakan pa moun sa non papa. Bakan pa moun sa? Non, misye wè Jan w met nèg la nan eta w mete l la misye pa konsa. Ou toujou di sa wi, lè yon mawozo lè w kwaze avè l kòmsi nèg la li menm l ap fè w kou, mwen m ap kale je w, ou di nèg la pa moun konsa. Bon Bakan pran espwa l pral lakay fi a avè m epi w ap banm pawòl menn. Yow ou pa moun non papa. Al okipe Bakan. Yow konsa w ye? E san mawozo a t nan san w menm. Kòman san mawozo a menn? E san mawozo a t nan san w. Wè si se konsa w t ap pale m pa t ap janm di w bagay la non menn. Wi pou w pa t di m li menm m ap kale je w, fòk ou kouri dèyè m menm. Gat lè misye yo malo tande papa. Wi mawozo e konsa wi. E fanm lan bezwen. Wi mawozo. Fanm lan bezwen. Wè map di bakan sa. Epi m sote sou li a demwazèl la, sa k pire la, se ke li imilye m, li vire a demwazèl la, li kite m kanpe. Li di li pa rekonèt mwen, tankou yon moun li pa t janm wè nan vi l menm. Se sa k fè, m te jan m te ye avan yè, sa k fè m pa t ka kanpe pou m te pale avè w. M vrèman dezole. Sa vle di kote m te wè w la, se la ou te rankontre avèk mennaj ou a? Wi, se la m te rankontre a sèt pèsòn. M panse ke rankont mwen menm avè w, ban m itilize l konsa, se pa yon aza l ye, men se pito l destine, ok? Se pito l destine. E sèl sa m ap di w, e sèl sa m ka konseye w tou, m panse chak sa k rive nan vi a, ou aprann yon leson ladan l, paske vi a, m panse li dekri yon pakèt bagay ke nou pa menm imajine. Paske m kapab di fanm avèk gason dekri yon liv. Paske yon liv toutotan w ap etidye l, w aprann plis bagay de jou an jou. Mwen menm avè w nou sou ladwati. Paske m ap raple m rankont mwen se konsa m te gen yon mennaj. M te kwè nan mennaj mwen an. Vrèman? Ok. M kapab di m te yon modèl kòmsi pou lòt moun ki te nan antouraj mwen. Fè nan mwen, sa vle di ou menm, m pa bezwen di w ou k se fanm ki fè l ap fè nan ou. Men ou pa gen pou bay tèt ou pwoblèm. Jis m'en fou de tout se ke vi kontini, paske se desten w. Ok, m vrèman dezole pou sa k rive w la. Pa gen pwoblèm, m panse m konprann ou ase. Ok, ok, m pap tèlman rete non, se sa ekskiz la m rive mande w. Kòm ou aksepte, Mil mèsi, m ap deplase pou m prale paske m gen yon bagay m pral fè. M ka al kondwi w? Ou kapab wi. Sa pa deranje w? Non. Chak fwa m deside ale, ou toujou vle fon jan pou m rete. Jodi a se jou pou m deside. Franchman mwen revòlte. Jis pou yon fwa.